Pa ka travay non mesye. Pa gen travay nan peyi a ditou man. Fucking maladi man. Nan yon lemond frè, moun pa ka travay, ou pa jwenn bras pou brase, epi nèg yo menm pa janm ban m baz man. Wi, m ap tcheke m la m wè si nèg yo, m ap poze m la m wè si nèg yo p ap tcheke m. Oh, ah, mesye. Poze, poze, poze. Kounye a m ap di konsa mesye nou lage m nèt, nou pa janm tcheke m. Chita, chita papa. Non, ou wè chita pou n pale, chita monchè, ou ka ale menm. Ah monchè, chita monchè. Frè m poze men. W ap bwè gwòg ou. Ah, kote sa frè, bon m pa ka al travay yon fucking peyi maladi frè. Touye moun men. Moute moun nan vil la bagay sa yo men. Ki bò sa frè, te gen moute moun vre papa. Yo pil machin ou nan men w bagay sa yo men. Ah, pil machin ou, se pil machin w ap di ou pa konnen menm monchè. Ou wè kote ou wè m kanpe machin mwen anlè a la baz. M ka nèke ele nenpòt 5 machin vin kanpe bò kot machin mwen anlè. Ah, bon, gran nèg m ye nan vil la monchè, m ap byen vire. Pawòl yo wi frè. Wè, ou poko janm konn anyen baz. M pral ba w pi gwo etonnman an menn. Yo, m se yon nèg ki tèlman bagay baz. Ou p ap kwè m menn. Ah, bon, e ou k ap di m ou di m p ap kwè w menn. W ap di w gran nèg, gran nèg w pa anyen non. Oh, sa k fè sa? Wè kote m chita avè w la la, m mèt beze 15 kokorat la baz w ap vin li bò kote m la frè. Sa bon, sa bon, sa bon, sa bon frè. 15 kokorat la baz w ap nèk kale telefòn mwen la w ap wè. 15 kokorat ap rive sou nou la. Ah, plat monchè, mwen menm konn nan jwèt mwen. Sa bon monchè, sa bon yo. W ap pale de 5 machin bagay sa yo menn yo frè. Pa pè a ditou non men. Ki pè, ki pè? Pè Kaseyis monchè. Mwen misye la toujou? Pè sa e pwoblèm l ap bay nan vil la frè. Sa w di m la, sa w di m Pè sa se moute fanm. Bon pandan se tan ban m rele pè a, ban m rele pè a. Rele misye. M ap rele pè a. Yo, m panse misye mouri wi menn. Ah, ah, misye la papa, e moun l ap moute nan vil la m di w la. Pè Kaseyis. Kòm pa gen kowona an Ayiti men covid 19 ki gen an Ayiti, m panse covid 19 a lave l wi. Ah. Men. Yo, te sa menn banm, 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 banm. Pè a, pè a, sa k gen menm, sa k gen menm. Ah, ou lage m nèt, ou pa rive nan baz, rive non, rive non. Oh, frè, jiska tè. Nan baz ou mèt rive kounya la men n ap tann ou. Nan bi ok, n ap tann ou frè. Ki pè a? Yeah, yeah. Yo, pè a, si pè a pa vin ak bagay nan men l frè, li p ap bon non. Ah, pa pale monchè. Li pa gen nan men l. M pa konnen, m pa konnen frè. Pè a ap vini men. Oh, sòlda. N ap tann pè a men. Chè! De wè nèg sa yo rele m yo gen bon nouvèl pou mwen. Men pè Kaseyis! Pè Kaseyis, sa w fè? Oh, mesye. Sa w fè m la? Non, monchè. Bagay yo pa konsa. Ou konn kijan bagay yo ye. Kòman yo ye? Se yon kesyon de konsa l ye. Ok, ok, ok. Sa ki la? Nou la. Ou poze la? Men chita non, pè a, pè a, chita non. Nèg la nou poze. Move lavi. Move lavi, mesye. Gade pè a, mesye, pè a. Pè a vin blanch nèt. Bagay yo pa bon menm non, mesye. Sa k genyen menm? Pè a. Menm yon fanm pou genyen nan peyi sa, mesye, li difisil. Ou menm, pou ou menm li difisil la, e pè Kaseyis. Kòman sa? Pou ou menm? Ou konnen malgre bagay yo, bon. Depi w wè pè Kaseyis di w konsa fanm yo difisil, konnen yo difisil. Paske pè sa w ap moute fanm tou. Ou konnen m pa kwè pè a? Yo, ba yo nan men pè a yo ye men. Pè a pa ka vin bay moun manti la o, pa gen fanm bay. Bon, m konnen pè a byen, pè a chofe anpil frè. Alèz, wo, kot bagay yo Depi m di w bagay yo difisil, mesye, bagay yo difisil. Depi pè a kwaze a fanm nan l pran l, w a di l gon on dyab sou li frè. Depi l kwaze a fanm nan l pran l. Kot nèg andeyò sa yo tou, yo pa nan bagay non frè. Paske m se nèg Sen Michèl la, sa vle di mwen menm m se on dyab pou sa. Bon, mwen m pa di w dyab non mwen menm. Jiska prezan m pa di w dyab. Ou janm konn anyen frè. Sa k pase, sa k pase? Gad on bote k ap vin lòt bò a mama. Ay! Mesye! Sa mechan! Yo, talè mesye m pral anvan. M pral anvan. Se sa papa. Ou pral anvan, ou pou pral anvan. M pral anvan. Mwen pou ale anvan, mesye, mwen pran dèt. E mwen pou ale anvan. Ba nou chans. Ou vle ale anvan? Bon, m prale. Ok, ba nou chans. Ou mèt ale. Ale anvan, m konnen se pè a y ap pran. Ou mèt ale anvan. Ey, monchè. Bonswa, hein. Bonswa, mesye. Ou anfòm? M byen, e ou menm? Bon, m pa konn si sa ap deranje w, m ka ba ou maryaj cheri. Oh, ou fou? Hein? Èske ou fou? Kòman m fou a? Ou ap pase nan wout mwen, ou rete m, kounye a ou vin ban m bag, m tout tan gen foli marye. Misye non. Kisa m te di misye? Se mwen l ap renmen. E sa m ap kontwole la? E pa sa m te di w? Anben ale non. Sa vle di m pi gwo jènjan pase misye, e pa vre? Anben ale. Anben m pwale. E sa m t ap di w? M di w se mwen li renmen. M pa di w se mwen li renmen? Ti cheri. Ey mesye pa manyen m. Gad eta granmoun nan. Kote m pral avè w? Pa byen nan tèt, li tou santi swe. Gad eta dan l plen kras. Rad sou li sal. Pa nan sa m te ye granmoun chèche. Adje, konnen w pa konnen m wi cheri. M son nèg son enjenyè m ye wi cheri. Enjenyè? Enjenyè m ye wi cheri. M pa konn kijan m ta kanpe devan w ankò pou m eksprime m, pou m wè si nou te ka. Granmoun m twouve w byen derespektan. Chèche ran w, oke? Ou tou santi swe, tou sal. Èske yon moun tankou m te ka pou w? Gade m byen pou wè. Pa gen yon goud nan bouda w bezwen fanm. Bon nou fou nou menm. Chari konprann mwen non cheri. Chari konprann mwen non bebe. Vini non, ou pa t vini, ou pa mache piti, ou pa t mache rapid. A vle di mesye sou mwen n ap trik la? Oh, nou menm k ap trik sou ou frè. Nou pa pawòl m bay mesye. Yo, misye pouse. Li santi fò, fò m ta di li santi fò. Fò m ta di gen kras nan dan l. Fò m ta di l se yon vye abitè. Nou pa janm janm pase m. Kat moun apè a. Gad yon tras nan mouda l. Lè w te chita kote m nan, sèl fwa w t ap touye m vre wi, m pa t vle di w sa. M pa okipe nou mesye. Ok pè a. Ok pa gen danje. E sa l fè m? Se sa l gen dèyè zavwa l fè m? M ap fè l peye sa kanmenm. Alo, wi direktè sa kap fèt la? M ta sipoze rive vin jwenn ou kounya la. Men gen pwoblèm ki pase la menm gon moun ki gen pou l vin kote m, moun nan poko rive, l ap vin kote m talè konsa, nan yon 15 20 minit m ap vin kote w. Gade nèg yo vle mesye. Ok, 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 m gon moun ki vin kote m la kounya la, m ap pale avè l, epi tou m ap rele w talè konsa. Ok patwon, pa gen pwoblèm. Bon se sa k gen la menm. Pou dat m pa wè w vye zanman m. Yo pa bay lamen ou fè m bay lamen wi. Oh ah Ay gen yon ti maladi ou konnen maladi a faktyalite. Wi jou m di w la nou oblije konsa. Paske gen de zanmi w gen defwa ou pa ka rete lwen l. Ou oblije avanse devan l pou nou ka pale ou konprann sa m di w la. Sa k pase menm kòman moun yo ye? Nèg la machin an tou. Ah ou konnen, ou konn bagay yo. Gen lè sonje, gen lè detanzantan w sonje machin wi. Ah nou la n ap boule. M ka, m ka apiye wi. Ou ka apiye, e machin ou. Aya, monchè, s on bagay m vin esplike w la. Sa k pase menm? S on fanm m gen ofon, li fè m on desepsyon pa fè chen nan lapriyè. Monchè, fanm lan, m renmen fanm lan. E fanm lan anfòm. Li anfòm. Lè m di w fanm lan anfòm lan, l anfòm. Kounye a sa m ta bezwen la, m ta bezwen konnen ki jan w ka fè pou prete m yon machin. M pa konnen ki. M wè yo twò, m wè sa yo twò bèl pou mwen. Jan m ap gade. M ta renmen w prete m yon machin epi pou m al fè yon ti flan, yon ti flannay. Monchè m ka prete w yon machin. Ou konnen nou leve nan mòn nan zòn nan. M ka prete w yon machin. Men pwoblèm ki genyen la, m pral soti kounya la. Ok, m konnen w se yon moun ki toujou sou soti. Pase madanm mwen pa la. Madanm mwen pati, m pral soti kounya la, m pral do ti fanm jous andeyò. Ok, ok, ok. Pou m mete nan kay la la. Ou gentan fè kè m kontan. Depi lè w di w ap ban m li, fè kè m kontan. Pou m fè de twa jou. Men, si m te ka ba w machin anndan, pase machin sa m pral, m p ap pati avè l. Si m ba w l fò w pa ta mize. Non, non, m p ap mize. M pwomèt ou sa m p ap mize. E ou wè si m ta mize, ou sipoze fè m wont lè w wè m. Konbyen tan w ap pase konsa? Konbyen tan w ap pase? Bon, m pa ka fin imajine konbyen tan m ka fè, men m p ap mize w. M konnen se yon moun ki toujou bizi w ye, ou toujou sou travay, bagay sa yo, m p ap mize w. Anyen pè kase, si m ba ou fè yon ti byè non, m t ap pran yon ti byè non, m ba ou fè yon ti byè non. Non, non, nou pa dwèt ba, nou plis bwè tafya. Ou genlè pi bezwen machin nan pase. Nou plis bwè tafya blanch an nou. Pase byè a. Ebyen ok, ou deja konnen. A, ou konnen m ap bezwen de twa, de twa, de twa kat senk Ipolit, epi tou m bezwen telefòn tou. Ou konnen, m gon ka, m gon telefòn te wè lanmou lòt jou m wè li, yon telefòn trè rilaks li ye. W ap, m bezwen l tou. Fò w ta prete m li. Paske, m gon, m gon, m gon sil m pral fè avè l fò m ta jwenn li. Ou konprann sa m di w la patou? Se sa m ap bezwen sèlman wi. E, ou konnen, mwen pa gen pwoblèm avè w. Se pè m ou ye, m leve nan men w. M ka ba w tout sa w bezwen. M konnen sa. Sèl bagay, sèl bagay a prensip. M konnen. Inèdtan, inèdtan. M konnen w se yon nèg ki gen prensip. Mwen bezwen telefòn, machin. Ou bezwen kay, ou bezwen fi a vin gade kay la pou m ap m ap ba w kay pou gade kay la. Men patwon, nou pa gen pwoblèm. E sa m ap chache wi patwon. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w tout sa w bezwen. Ok, bon, patwon. pa janm te wè kay, gen lè m wè bagay yo, bagay kounye a wi. Sa vle di m wè lakou a vin pi bèl. Ou konnen, M ka antre, n ap amize nou. M ka fon gade, m p ap twò, ou konnen m p ap twò rete, gen lè m ka. Tout bagay deja nan machin nan deja, m gentan ba w telefòn. Sèl sa m rete la, m ap ba w, m ap ba w sa w di w bezwen an. M ap ba w kòb ou di w bezwen an. Ti kach kach la. Men sèl bagay, sèl bagay, sèl sa m konnen, ou konnen m se nèg ki sèvi a prensip. Mwens ke inèdtan m ap tann ou. Mwens ke inèdtan m ap tann ou. Patwon, patwon, si w prete m yon bagay monchè, ou voye m pou m, ou ta ban m li la se pou m al regle yon bagay seryez. M pa ka, m pa ka pran kenbe patwon, m ap pote machin yo ba w. Si mwens ke inèdtan. Ou pa pote l ban mwen. Depi m jwenn ou, m ap fè dega avè w wi. Non, non, patwon. Tout sa pa bezwen rive jiske la. Tout bagay yo deja ladan l. Kle ladan l sèlman m ap annik ba w. M ap annik ba w kòb ou. Kle a nan machin nan deja. E nou fin konkli. Sèl sa m konnen, ou bezwen kòb, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w ti kòb. Non, pa gen pwoblèm. Non, fò m gen ti tchotcho a la. M ap ba w ti kòb epi tou. Depi w fini, nan mwens ke inèdtan, fò w vini. Non, patwon, m p ap dezobeyi w, patwon. Paske m gen pou m sòti la. Si m bezwen bagay, si vous avez besoin quoi que ce soit, neglije pa, neglije pa ban mwen. M pa ka, m pa ka fè w fè betiz, patwon. Ou pa bezwen pè, patwon. M ap, m ap, m ap, m ap pot bagay ou ba w tèt frèt, patwon. Ou tande sa m di w la? Enben oke. M ap ba w lajan w bezwen. Eskize, eskize, patwon, si vous avez parlé français avec toi. Ou konprann sa m di w la? Paske ou konnen dèfwa tou. Nou anmize nou tou. Ou pale franse, m konnen ou pale franse. Nou anmize nou tou pale dèfwa. Epi, ban m di w, wi, wi. M ap tou ba w kòb la. Men m pa konn kote kòb la ye. Men m pa gen ameriken sou mwen jodi a la paske m ta pral soti m pral lwen. Non, konnen patwon, sa w ban m la bon, nou p ap viv nan peyi Amerika. Sa w ban m la bon patwon. M ap ba w kòb sa, epi tou, wa, wa. Ok, ok, ok. Patron m gen nan men. Oh ok patron. Sa konbyen l ye la patron? Men nan mwens ke inèdtan m ap tann ou. Non pa gen pwoblèm. Sa konbyen l ye la patron? 50 biyè nan men w la. 50 biyè patron. Ok. Epi ok patron pa gen pwoblèm. Mwen menm tan m pa ta remèt ou kòb sa. Mwens ke inèdtan. Mwens ke inèdtan. Ok patron pa gen pwoblèm. Epi ok ok patron. Ok. Mèsi anpil patron. Ayayay. Mesye gad jan m jèn. Gad yon patron mesye. Gad yon mesye gad yon patron mesye. Mesye mesye. Mwen gade m poko moute machin nan m santi m friz. Ayayay! Mesye bon m bare. Kanmenm jodi a la. Fò m jwenn li kanmenm. Pa yon patwon. Men mesye gade yon patwon m gen mesye. Ayayay. Yon moun ap vin anba la kwè se pa li. Ban m pakin la. Pakin la. Jodi a la m pa ka, m pa ka gade. Ay ban m pakin la. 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 Ban m pakin la. Yes. Mwen menm, yo kache isi. Ay, gen machin, ay, sa yo. Oh, apa granmoun nan gen machin? M kraze yon djòlè. Lè l ap vini la. Non. Jan w wè m te di w talè, lè w wè m t ap pale avè w la, jan w wè m te di w la. Wi. Non, wi, wi. Non, non, m p ap plis, m p ap pran plis ke 50 mil dola. Kisa, 50 mil dola tou? M ap manje l nan men l. Konnen l pa konn ankese nan afè la. M pral rive sou li la an granmoun. 50 mil dola m ap bay misye, m p ap bay plis. Si l pa kapab, li mèt kite l. Bon, poukisa m pral bay nèg la tout kòb sa la? Kisa? Non. Jan w wè m di w la, 50 mil dola m ap bay. Non, di nèg la pa vle, nan dèyè nèg la. Li pa vle, nan dèyè. Dayè mwen menm m deja byen deja, mwen menm gade, m gen machin mwen, m gen tout bagay mwen. Mwen m deja byen deja. M se yon granmoun ki erez. Anben, wa ban m repons. Ebyen ok, pa gen danje. Yes, tay. Ya. Jan w wè m di w la. Se jan w wè m di w la. 50 000 dola, san retire yon yota. Oh. Talè, m ap rele w. M ap rele w ankò. Pa gen pwoblèm. Jan w wè m di w la, ok, pa gen danje. M ap rele w ankò, tande. Pa janm bon non. Kòman w ye menm? M byen, ou menm? Kounye a w pa di m e pa fòt ou non. Non, e pa fòt mwen, ou konnen. Ban m di w, pou plis bagay an nou rantre andan pou nou pale. Ou gen tan? Non cheri, an nou rantre andan n ap pale. Talè. Non, n ap rantre andan. Ou mèt, vini, vini non, ou mèt vini cheri. N ap pale. Ay. Ou mèt antre cheri. N ap pale bebe. N ap pale. Gad yon pwisans. Eben cheri, ou konnen bagay yo, lavi a e konsa li ye, bagay yo konsa. Ou jis te wè m men ou pa t konn ki moun m ye, sa vle di m padone w nan sans sa. Ou konprann sa m di w la, m padone w nan sans sa. Ban m di w, èske kounye a, kisa w konstate, èske w pa renmen m osinon ou pa, èske w pa je l'aime mwen oubyen ou pa. M te twonpe, moun m te panse w te ye a e pa t sa w te ye ditou. Non cheri, se konsa nou ye wi, sa vle di mwen menm, mwen menm ou wè la, manman m, manman m tèlman se yon moun ki gen lajan menm Ayiti li pa ye. Sa vle di se sèl mwen menm ki Ayiti. N ap travay, n ap travay, n ap. Bay ti cheri, ben nou ka fè l. Bon cheri nou, bon de ou menm m vle, se ou menm m vle bebe. M vle w tou cheri. M konprann sa w di. Men cheri. Sa w gen la? Sa cheri. Bon, sa vle di, mwen menm depi lè m te wè w la wi, m tonbe damou. M tonbe damou. Sèl bagay, sèl bagay a prensip. M konnen w. Inèdtan, inèdtan. M konnen w se yon nèg ki gen prensip. Men cheri, nou pap ka twò rete paske ou konnen m t ap planifye yon kòb talè a pou m gon dil m pral fè. Fò m gentan pou m ale. Si nou gon bagay n ap fè, fò nou ta fè l kounye a paske ou gentan konnen tout bagay twò klè. Epi ok cheri, ou poko di m. Epi ou pap gen pwoblèm kòb. Non, m ap wè, fini nou fini la m ap ba w. Men an pasan, fò w ta ban m yon 20 000 la anvan. Non, m ap ba w, okontrè cheri, m ap ba w 25 000. Daprè jan m wè mwen, jan m wè mwen ap pase sou mwen la cheri m ap ba w. Ok cheri. Ah. Epi cheri nou ka jere tout bagay wi. N ap tou jere bagay yo la, men anvan alò ban m kòb la anvan. Non cheri m pa gen pwoblèm. Bon ou sou ranse m ap mete sou li. Ou mèt desann pou ay depoze w. Ou konnen nou pa fè bagay grapyay. Men ki bò w abite menm? Hein? Thomassin 29. E vin moute non. Vin moute. Nèg la mande m yon sèvis mesye, m rann nèg la sèvis sa, m prete l machin, m prete l kòb, m prete l telefòn. Ou wè kote l vin met machin nan epi tou m prese m bezwen al, m bezwen al regle bagay mwen. Bon m pral pran machin nan nan men misye. Chè ou pa t vin moute sou machin mari w. Non monchè ou pa ka fè m sa konsa monchè. Depi maten m prete yon machin kounye la m bezwen pati m pa janm ka pati e m gen randevou. Premye nèg m wè k sou moun konsa wi. Premye nèg ki sou moun konsa, m prete w lajan, m prete w machin, m prete w kòb. Kounye a pou pran machin mwen, w pran yon fanm mete nan machin nan, depi maten m bezwen soti. Mwen menm se sa, se sa w fè m jounen jodi a. Ban m kle machin mwen. Ah, se sa w fè m jodi a men. Ou sonje lè nou te konn ap bwè kafe nou ansanm lan? M pa konprann sa k pase a la. Cheri, cheri, bon, gen de bagay m pa ka imajine m non. Kisa w pa ka imajine? Vagabon p ap janm fè sa ankò. Antouka m flanbe w, m flanbe w nèt. Nou pran pòz zwizwi nou twòp. Kalòt la pa deranje m mesye flanbe a ki enterese m.